Pa gen revelasyon san konfimasyon. Sa vle di, youn pa mache san lòt. Revelasyon siyifi devwalman, dekouvri, revele yon bagay ki te kache. E se fason Bondye li menm li kominike nou mesaj li. Se menm jan pou konfimasyon an, konfimasyon li siyifi afèmi, fòtifye, temwanye an favè Kris, ki pwouve sètènman gen yon bagay ki te di, ki te revele e li menm li konfime nou. E se sa ki konfimasyon an. Depi se Bondye ki revele l pou n pa tonbe nan konfizyon, se li menm k ap konfime l. Pou nou byen konprann, nou pral wè ansanm avèk mwen revelasyon konfimasyon osijè de chwa, de relasyon moun ak moun, kòman sa li menm li ye. Abòne, like, kòmante, pataje pandan w ap gade ansanm avèk mwen ti videyo sa. Osijè de chwa de relasyon, yon revelasyon san konfimasyon, li kapab mennen w kote w pa ta dwe ale, li kapab fè w pran movèz direksyon an san ke ou menm ou pa rann kont. Se pa fòt ou, paske w pa t konnen. Anpil fwa, nou mete nan tèt nou, jou Bondye revele nou yon bagay, se jou a li tou konfime nou. Non. Sa ka pran yon ti tan jiskaske ou jwenn konfimasyon de sa ki te revele a. Nan Labib, lòske nou gade nan Lik chapit premye vèsè 26 a 38, Bondye voye yon zanj ki rele Gabriyèl pou l ale nan vil Galile yo te rele Nazarèt. La te gen yon vyèj fi yo te rele Mari, ki te deja fiyanse avèk yon nonm yo te rele Jozèf. Zanj lan parèt bò kote Mari, zanj lan anonse avèk Mari li pral ansent, li pral fè yon timoun, e timoun nan ap pote non Jezi. Mari reponn zanj lan, li di l ke, Kòman sa ap fè fèt, puiske mwen poko janm konnen yon gason? Zanj lan te reponn li di, Sentespri a ap vin sou ou, l ap kouvri ou tankou yon lonbraj, e se konsa sa li menm li va fèt. Sa se zanj Gabriyèl ke Bondye li menm li voye pale avèk Mari ki revele l sa. Pandansetan, Mari li menm li genyen Jozèf li fiyanse avè l ki poko konnen yon bagay konsa. Sa se revelasyon an. Kisa mwen te di, pa gen revelasyon san konfimasyon. Depi se Bondye ki revele l, pou n pa tonbe nan konfizyon, li pral konfime l. Lòske nou gade nan Matye chapit premye, vèsè 18 a 25, lè Jozèf aprann ke Mari, ki se fiyanse l, ansent, se tande li tande sa, se aprann li aprann sa, ebyen sa te twouble Jozèf. Men, piske Jozèf se yon nonm ki janti, li pa t vle sa fè gwo eskandal, li te vle kase fiyansay la san bri san kont. Men, pandan l t ap kalkile pa ki mwayen, ki chemen, kòman ke li menm li pral fè sa, pandan l ap dòmi, zanj Gabriyèl parèt nan sonj li pou l esplike l men sa k pase a. Zanj Gabriyèl di Jozèf, Ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou, paske pitit l ap pote a se travay Sentespri a. Ebyen, se konsa ke Jozèf, li te tonbe dakò, li jwenn konfimasyon, li fè egzakteman sa Bondye li menm mande pou l fè a, jan ke li te wè l la. Sa vle di, zanj lan revele Mari ke l pral pote yon timoun, ebyen sa pou l pa fè eskandal, pou yo pa tonbe nan konfizyon, zanj lan ankò, li al konfime Jozèf ke Mari ap pote yon timoun, e timoun sa se zafè Bondye li ye. Men sa m vle di w, Bondye ka toujou revele w de yon moun, e moun sa se li menm ki pral madanm ou, se li menm ki pral mari w. Men nou menm, otomatikman, Bondye revele w ke sè sa, ke frè sa, se li menm ki pral madanm ou, se li menm ki pral mari w, otomatikman nou menm, nou avanse. Otomatikman, nou prè pou relasyon an. Otomatikman, nou gentan ale lwen anndan relasyon an. Paske, Bondye te revele w de sa. Men yon grenn bagay ke nou pa konprann. Lè Bondye revele w de yon moun, tann konfimasyon an. Pa avanse san ke Bondye li menm li pa konfime w. E se youn nan pi gwo erè ke nou menm nou konn fè. Bondye ka toujou revele w de yon moun. Sa se revelasyon an. Men konfimasyon an anpil fwa, li gen dwa pran yon mwa, li gen dwa pran 3 mwa, li ka pran 1 an, li ka pran 2 zan. Bon, ou ka wè, se sou 3 zan ou pral jwenn konfimasyon an, sètènman ke moun sa se moun pa w la. Anpil fwa se Bondye nou bay pote chay la. Piske l revele nou li, epi nou tou antre nan relasyon an, epi tout moun wè n avèk moun nou, n ap mache, prezantasyon fèt, epi n ap avanse, san ke nou pa jwenn konfimasyon ke sètènman ke nou ka avanse avèk moun sa. Men, pwoblèm ki konn gen nan sa, lè Bondye revele w de yon bagay, wout ke ou menm ou fè, ou fè wout zanmi avè l. W al rakonte sa, de sa ke Bondye li menm li revele w la. E poutan, pou w jwenn konfimasyon an, kote w te sipoze fè, se lage w dan lapriyè, lage w nan jèn, lage w nan konsekrasyon, jiskaske Bondye li menm li konfime w sètènman de sa ke li menm li te revele w la. E se sa ki konn fè anpil ti jèn legliz k ap vini nan tan an, Bondye yo revele yo, tout tan Bondye revele yo, men yo avanse san ke Bondye li menm li pa ba yo konfimasyon an. E se sa ki konn koz anpil relasyon kraze. Ou ka wè moun nan te renmen avèk entèl, aprè yon ti tan, mande egzistans relasyon sa, ou pa konnen, relasyon kraze. Aprè yon ti tan ankò, tande Bondye revele l de frè entèl, Bondye revele l de sè entèl. Aprè yon ti tan, relasyon an kraze. W ap mennen yon vi kote ke Bondye toujou ap revele w de yon moun, e moun sa Bondye revele w la pi devan relasyon sa li menm li kraze, revele w de yon lòt kraze, kraze, san ke ou menm ou pa janm pran yon ti tan pou Bondye li menm kapab konfime w sètènman èske l nan relasyon an. Hum. E sa ki koze anpil pwoblèm nan sektè nou an. Anpil fwa Bondye revele w de yon moun, men li pran yon ti tan pou l kapab konfime sa. Poukisa? Anpil fwa moun sa, nan tan pou l konfime w li a, se tan kote l ap chanje karaktè moun sa. Se tan kote ke l ap fè yon travay espesyal, l ap prepare moun nan pou ou. Ou ka sezi, moun ke Bondye revele w la, se yon moun ki fòl. Ha, ou sezi. Ou ka sezi wè, moun Bondye revele w la, se yon moun ki fou nan lari a. Ou pafwa, ou konn gade moun nan sou aparans, ou konn meprize moun nan, ou entèl, li pa sanble m, entèl, nan eta ke l ye a, e li menm ki pral madanm mwen, e li menm ki pral mari m, ebyen, nou pase trè sou sa. E poutan, se moun sa Bondye revele w. Nou tèlman pa bay Bondye yon ti tan pou l konfime nou, e tan pou konfimasyon an, se tan kote Bondye pral travay nan moun nan, li pral prepare moun nan pou ou. Anpil fwa nou pa tann. Nou ale. Paske moun ke nou t ap tann nan, sa ke nou menm nou vle a, se pa li nou jwenn. Sa ke nou mande Bondye a, se pa li Bondye li menm li ba nou. E anpil fwa tou nou konn kite relasyon sa n al fè yon lòt relasyon, nou kraze sa. San ke nou pa tann konfimasyon an. E se sa fè gen moun ki pa vle antre nan chwa de Dye, ki pa vle antre nan chwa ke Bondye fè pou yo. Yo plis dakò fè chwa pou tèt yo. Paske anpil fwa yo pè chwa Bondye, yo di chwa Bondye pran tan. Wi, li pran tan, men sa Bondye l ap ba ou a, l ap ba ou l, enben w ap wè se Letènèl ki fè l, se li menm ki ba ou l. Bondye gen dwa pa revele w de anyen. Li pa di w anyen. Men, l ap revele de yon lòt moun. Sèvant lan gen dwa vin kote w, li di w, men sa Bondye revele m. Li revele m ke se ou menm avèk entèl, nou pral ansanm. Sa se yon revelasyon. Men revelasyon an, se pa ou menm Bondye revele l. Men se yon sèvant ki soti byen lwen ke Bondye revele sa. Men otomatikman, nou pa antre nan lapriyè, nou pa antre nan jèn, nou pa antre nan konsekrasyon, otomatikman, nou pote boure nan revelasyon an. San ke nou pa konfime de anyen. Bondye ka toujou revele yon sè, li ka toujou revele yon frè de yon bagay. Men, fòk nou menm, nou tann konfimasyon. Kit Bondye revele de yon moun, ebyen Bondye pral vin konfime w sa. Sa se konfimasyon pèsonèl. Bondye ap vin di w sa kanmenm. L ap vin di w sa. L ap vin kominike w sa. pou w pa tonbe nan konfizyon, pou w pa ale san Bondye li menm, li pa konfime w de sa. L ap vin, l ap konfime w sa kanmenm. E se sa ke nou menm nou bezwen konnen. Bay Bondye yon ti chans, sa vle di gen pasyans lè Bondye revele w yon bagay pou tann konfimasyon an. Pa kouri antre, tann konfimasyon an pou kapab avanse. E se trè enpòtan. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou te gade avè m ti videyo sa. Se zanmi w, se frè w, JJD de Comedian.